Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap gad videyo sa, m just bezwen atansyon w. M bezwen tout moun poze pou n ap swiv sa k ap fèt la, paske jodi an emisyon sa pa vin pou lapè menm. Se youn nan emisyon m panse kòmsa ki pral bay plis pwoblèm depi lè Star 9 Magazine kòmanse frape. M bezwen nou tout poze nou. Si w t ap mache, chita. Si w te kanpe, fè yon jan apiye yon kote, m pa konnen kouche pou gade emisyon sa, paske emisyon sa pral fè anpil, anpil pale anpil. Kisa ki vin rive? M bezwen nou mete tèt nou an plas pou nou swiv sa k ap pase la, paske jodi an la emisyon sa pa vin pou lapè menm. Jodi an de kiyès m vin pale? M pote yon gwo gwo sipèsta pou nou, m pote yon gwo lejann pou nou, m pote kòmsi yon nèg ki fè anpil bagay nan HMI lan, men pa kont misye te rete nan yon sèl tandans, yon sèl tandans misye t ap fè, misye te reprezante rap kreyòl. Men pandan misye te reprezante rap kreyòl la, pa gen ankenn moun, kèlkeswa tandans ou t ap fè a, pou pa konnen misye, kèlkeswa ritm ou t ap jwe an pou pa konnen misye, kèlkeswa relijyon ou te ye nan peyi an pou pa konnen misye, kèlkeswa ayisyen, depi ou te gentan fèt, ou pa t timoun piti, ou pa ka pa konnen sitwayen sa m pote pou ou an. Sitwayen sa m pote pou ou an, se kòman l rele? N ap pran yon ti poz, n ap retounen toutalè pou n ka kòmanse pale de atis. N ap frape jiskaske nou rive, rive voye rap kreyòl moute. Pou jenès la, pou peyi a, si se vre pou tout bon bon, se sa li ye. Isi, nou chome tout kote. Ayisyen deklare yo vle kou sa avi. Pou lò pèp la bande, nou fè pèp nan kanpe. Depi nou gen tan, batay pou kreyòl. N ap frape jiskaske nou rive, rive voye rap kreyòl moute. Pou jenès la, pou peyi a, se pou sa barikad pou kanpe. Mwen pa tounen, mwen tounen, mwen tounen pou m vin pote emisyon, pou m pote rès show an pou nou. Pa fatige nou twòp si nou ta tande de se de ti bri, nou tande de se de timoun k ap pale, timoun k ap etidye pa kont kote estidyo a ye la, kote n ap frape a la, nou tou prè yon lekòl, nou tou prè de se de timoun k ap travay. Bon, nou konnen lekòl la enpòtan tou, nou pa ka anpeche yo etidye, nou pa ka anpeche yo travay, menm jan tou nou menm fòk nou prezante show Star 9 la. E konsa li, chak moun fè afè pa yo. Jodi a m vin prezante nou Katafal. Papa Katafal, tout moun konnen ki se yon ansyen manm Barikad Crew, men depi dimanch 15 jen 2008, misye te pèdi lavi l. Nou pral pale kiyès ki te Papa Katafal. Papa Katafal se sèl pitit manman l, se sèl pitit papa l. Misye se nèg Leyogàn, misye fèt Leyogàn tou. Misye grandi Pòtoprens. Papa Katafal se yon nèg ki te trè enteresan, ki te trè entèlijan. Listwa ap rakonte nou ke pou manman Katafal te ka ansent Katafal, paske li pa t ka ansent, li te oblije al nan pye yon sen pou l ta fè yon demann. Li menm ansanm avèk manman yon lòt atis, men atis sa a pa fè non l menm jan se Katafal, ki rele Dèdèdje. Kisa ki vin rive? De medam sa yo, de manman atis sa yo, m di w la yo te byen. Yo te byen men yo te gen mari yo pa t janm ka ansent. Kisa yo te oblije ale nan pye yon sen e kòmsa yo t al fè yon ve. Yo te bezwen gen yon timoun, y al fè yo chak al fè yon ve pou yo te ka jwenn timoun sa. Se youn nan rezon ki fè vrèman vre yo tou de vin ansent epi tou de timoun sa yo vin grandi, nèg yo ap grandi, yo chak fè yon pitit gason. E pitit gason sa, manman Katafal ansanm avèk manman Dèdèdje. Epi kisa ki vin rive? Mesye sa yo grandi pou jis tan nèg yo vin granmoun, nèg yo te toujou byen. Nèg sa yo te fè yon gwoup ansanm ki te rele Gazoline Kleng. E fò m di nou tou, Dèdèdje sa se misye ki te parenn pitit Katafal lan ki rele Kiki. Kiki se te pitit Katafal, se grenn pitit gason sa Katafal te kite. Ok, n ap avanse. Aprè gwoup Dèdèdje, aprè gwoup Gazoline Kleng nan te fèt, nèg yo te kòmanse ap rap, bagay sa yo. Gazoline Kleng kòmanse ap mache. Men l te toujou, kòmsi Gazoline Kleng te fè non l nan fè mizik, kòmsi mizik ki te di anpil, mizik ki te hardcore. Fò m di w, ti mesye sa yo t ap swiv Wu-Tang Clan. Yo te plis, lè y ap pale, yo ap pale de gang, y ap pale de zam, y ap pale de manch kouto, y ap pale de pye recho, pil bagay sa yo. Se te konsa, se te la mizik nèg yo te chita. Epi konsa yo te kòmanse frape. Men Katafal te vin wè avèk Gazoline Kleng yo pa t ap ka pral twò lwen pa rapò ansanm avèk jan, kòmsi stil mizik li yo te konn ap di epi konsa yo ta pral vin gen yon ti pwoblèm antre Katafal e Dèdèdje bagay sa mouvman Gazoline Kleng nan te vin kanpe. Men pandan mouvman Gazoline Kleng nan te fin kanpe, sa pa t fè Katafal kanpe. Yon jou pandan Katafal. ansanm avèk Dejavou, ansanm avèk Kondagana, nèg yo te chita nan ri Nikola. Epi yo t ap pale, nèg yo te di kèt fò yo ta kanpe yon gwoup, ou konprann, epi pou yo ka ba l yon direktiv. Men kisa ki vin rive? Nèg yo te di konsa, avan nèg yo te panse fè yon federasyon. Yon federasyon rap, se yon, sa vle di, e kòmsi nan federasyon rap lan ka gen plizyè gwoup ki anndan rap la. E kòmsi ou te ka di yon klan. Ou wè sa m di w, anndan klan gen plizyè gwoup. Egal e konsa yo te kòmanse fonksyone. Yo te kanpe klan an, sa vle di kèlkeswa kote ou reprezante, ou te ka toujou anndan klan an. Men klan an te rele Barikad Crew. Sa vle di Barikad Crew se pa t yon gwoup li te ye avan. Se te, ide a se te kanpe yon klan. Men pou kontinye, nèg yo te kanpe, men kisa k te vin rive pou ou te ka, pou nèg yo te ka antre nan studio, nèg yo te sipoze, kòm nan chak nèg te konn bay yon patisipasyon de 50 dola. Men nèg ki pa, si w pa ka bay li, ou vin pa ka sou mizik la. Egal e konsa, si n ap swiv premye pwojè Barikad Crew vrèman ki pral videoklipe, se Bay Pap Bourad. Bay Pap Bourad ou wè te gon pakèt, pakèt, pakèt atis ladan. Sa vle di chak nèg sa yo te ka bay 50 dola yo pou yo te ka patisipe nan mizik lan ki te Bay Pap Bourad. Men Bay Pap Bourad lan, e se te yon kanaval, se yon hip hop naval li te ye. Ou konprann, nèg yo te sòti l pou epòk kanaval, men li te fè yon bon ti mache. Sa vle di anpil epòk li te sòti la, li te fè bwi pou l te fèt. Li te sòti touswit aprè nèg Asrap yo te kòmanse yon pwojè, nèg yo te gentan sòti 2 hip hop naval, epi twazyèm ane an, m kwè Bay Pap Naval sòti an 2003. An 2003, Bay Pap Naval sòti, ou konprann? 2003 ou 2004, men m plis si se te 2003. Epi konsa, pwojè an vin sòti, li fè ti mache pou l mache bagay sa yo, epi kisa k vin rive, gen nèg ki kòmanse ap retire tèt yo pou kò yo. Pami nèg ki kòmanse ap retire tèt yo, te gen yon patnè ki te rele Speedy, si w te konnen, men gen nèg ki te mouri tou. Gen nèg ki te mouri, fò m di w byen, D-Ozzy te nan menm pwojè Barikad Crew an, men D-Ozzy pa t kontinye ansanm avèk li. Men se konsa, se konsa Barikad Crew kòmanse ap mache, Barikad Crew kòmanse ap frape. Men nèg yo te toujou gen ki gen kòm lidè Papa Katafal. Papa Katafal se yon nèg ki goumen anpil. M prale pi vit pou nou paske si tèlman gen bagay pou n ta di de Papa Katafal, li pral fè nou pran anpil tan, videyo sa pral twò long e nou konnen emisyon pa oblije long. Men gade konsa nou kòmanse fè l an 2005, nèg yo pral sòti yon mizik, ou konprann, Barikad Crew ansanm avèk Papa Katafal pral sòti yon mizik ki rele Kijan l te ye? Kijan l te ye, se te pwojè Katafal, se pwojè Katafal ki vin ansanm avèk ide a, nèg yo antre nan studio Watt Fm Records epi tou yo te anrejistre bèl mizik, mizik lan sòti, videyo a vin sòti tousuit aprè epi tou mizik ap mache bèl bagay. Nou konnen ti bif ki te vin gen antre Barikad Crew e ansanm avèk Watt Fm. Men kisa ki te vin rive, lè Kijan l te ye vin sòti, te vin gen bif antre Barikad Crew e ansanm avèk Rock Fm. E fò m di nou avan, nèg sa yo te toujou, nèg sa yo te byen, yo pa t vrèman gen pwoblèm paske si Kijan l te ye te ka fè al anrejistre nan studio Rock Fm Records lan, e paske pa t gen pwoblèm, kay nèg se paske pa t gen pwoblèm. Kounye a lan, epi Katafal vin patisipe, Katafal vin te patisipe nan Manzè Jàn, Manzè Jàn se te yon pwojè ekip Rock Fm nan men ki te gen plizyè lòt atis ki te ladan. Manzè Jàn nan se yon mizik ki te fè pou Siklòn Jàn. Ou konprann, se te pou Siklòn Jàn, mizik sa. Tousuit, aprè pwojè sa, m di w kijan l te vin sòti, Barikad Crew vin jwenn de seri de mesye ki te deside mache ansanm avèk yo. Mesye sa yo kiyès yo te ye? Se te Ashley and Ronald ki te gen ANR. ANR se te yon gwo biznis ki te sou Dèlma a, m kwè ki te antre 41 e 43. Biznis sa te vin kraze pandan goudou goudou, m kwè ke nou menm n ap ka wè ki kote m ap pale a la. Egal se konsa nèg yo te bay, nèg yo te di konsa, Barikad Crew pa gen pwoblèm, yo di Katafal presizeman, nou pa gen pwoblèm pou nou lanse nan pwojè bagay sa yo, n ap pwodui albòm nan. Kisa ki pou sòti? Men nèg yo te bezwen studio pou yo sòti. Egal e konsa Katafal te vin fè kontak, fè kontak nan kontak ansanm avèk F-Nè, yo te vin jwenn Fred, Fredite ki pral vin pwodusè nèg yo, ki pral vin yon gwo manb nan team nan. Epi pandan nèg yo ale kot Fred, lè sa Fred te nan Radyo Karayibe la, Fred t ap travay anlè a nan studio a. Epi nan studio sa te rele Sky Studio. Katafal parèt sou Fred, yo pale, yo negosye nòmal, epi tou Fred di m pa gen pwoblèm, m ap kòmanse anrejistre albòm nan. Epi pandan albòm kòmanse anrejistre konsa, se konsa, nèg yo gentan fè yon pakèt mizik, yon pakèt mizik. Kounye a la, yo vin bezwen, lè yo te vin bezwen mwayen pou yo te sòti albòm nan, paske yo te ka anrejistre albòm nan, men pou al prente albòm nan, pou pil CD fèt, bagay sa yo, li t ap koute ti kòb. E gade konsa, nou konnen Barikad Crew te vin patisipe nan konkou chante Nwèl menm ane 2005 lan, nan fen ane 2005 lan, epi tou nan kòmansman 2006, nèg yo te bo. mizik, e kòman kanaval sa te rele ankò, kòman kanaval Trip n ap Trip, Trip n ap Trip ki se kanaval 2006 lan, Katafal byen pase sou kanaval sa ki se rete, rete, ou koule nan dèyè m tankou, bon nou konn rès la. Egal se konsa, gwoup lan kòmanse ap mache, Katafal toujou konpòte l an bon lidè, kounya lan, m di w albòm te gentan nan studio ap travay, men fò m di nou, Ashley and Ronald, nèg sa yo, yo te gentan bay on moso kòb sou albòm nan, men yo pat bay tout kòb la. Fred di, vin jije ke nèg yo trè anfòm, nèg yo gen talan, Fred pat vrèman rete mize sou rès kòb albòm nan, Fred lan di, Fred di m pa gen pwoblèm m ap frape ansanm avèk nou jistan Katafal pral fè Fred envitasyon pou l antre nan team djaz lan e Fred pat gen pwoblèm ak sa, Fred te aksepte e gen yon epòk ki rive lè w bezwen Barikad Crew se a se Fred pou w rele, se Fred ki pran pwogram pou Barikad Crew e kòmsi Fred te vin sanse yon ajan booking oubyen w ka rele l yon manadjè nenpòt jan w ta ka rele l lan tou egal e konsa nèg yo ap frape. Men Katafal m di w pat gen pi gwo lidè pase misye paske kèlkeswa kote Barikad Crew pral jwe menm si depi e Katafal ki pou devan nan tout sitiyasyon yo kèlkeswa e mouvman bif lan k pral regle bagay sa yo Katafal pa janm montre w li pè misye Toujou nèg ki la pou mete, pou aranje bagay yo, pou mete tout bagay an lòd, men si bagay la vin fèt pou l konplike tou, si gon aksyon ki pou fèt bagay sa yo, Katafal toujou kanpe an bon chèf ekip pou l ka mache, pou l ka jere koze an byen. Egal e konsa, ane kòmanse pase bagay sa yo, Fred e Katafal vin kwaze ansanm avèk Youri Chevry. Youri Chevry se te yon manb La Familia. Gen moun ki rele misye Boga, Boga. Ou wè sa m vle di w lan? Men lè Katafal kwaze a Youri Chevry, Katafal di Youri Chevry, Monchè, men fò m di nou sa, enfòmasyon sa se de gwo bout enfòmasyon, pa gen twòp moun ki konnen yo. E toujou Star 9, mwen menm Oldy ki ka pote enfòmasyon sa pou nou, ki ka vin eksplike nou de seri de reyalite, kote ke pa gen lòt moun ki konnen l pou l ka ba nou l. Men nou konnen chèf lan, ki se Oldy, m pa ka pa pote tout enfòmasyon yo pou nou. Katafal di Youri Chevry, monchè, m panse ke pa rapò ansanm avèk look ou, lè yo gade ou plis sanble rap. Youri Chevry di, yeah, m sanble rap vre, men se konpa m fè, mwen se manb La Familia, Konpa Factory, Konpa Factory se te, ann di, ou kapab di se yon labèl, se te labèl Youri Chevry. Katafal di, monchè, e m ta renmen fè w tande albòm nan pou w wè, w ap gen rezon, w ap anvi e patisipe ansanm avèk nou, w ap anvi pwodui albòm nan. Youri Chevry te di l pa gen pwoblèm, epi tou nèg yo te pran randevou, y ale nan estidyo, nan Sky Studio, lè sa ki te sou tèt Radyo Karayib la, anndan Radyo Karayib la, w pase pou w monte anlè, epi tou, Youri Chevry annik kòmanse tande albòm nan, Youri Chevry di je monte à bord, Youri Chevry di l ap sòti albòm nan, l ap depanse kòb li nan albòm nan. Egal e konsa, nèg yo ta pral pran randevou nan e pwogram nou konnen kòmsi lan lè yo te konn sòti albòm, pwogram ti kè a, kòman pwogram sa yo te rele, e mizik an foli. Egal se la, albòm Barikad Crew pral sòti. Men menm lè sa tou Rockfam t ap sòti albòm yo. Sa vle di tou 2 gwoup kòmsi lan ki nan konkirans yo, tou 2 gwoup ki te nan bif yo pral sòti albòm yo menm lè nou konnen Barikad Crew te vin gen yon ti avans sou Rockfam. Fò m di w pwogram e albòm sa te sòti an novanm 2007. Egal e konsa, Katafal, youn nan jès misye te fè, E nèg Rockfam yo te monte sou stage la yo e yo pote yon album, yo pote yon album bay Rockfam, yo di nèg Rockfam yo konsa misye yo nèg Rockfam yo pote yon album bay Barikad Crew epi yo te di konsa e sa se yon siy de e kòmsi lan fratènite pou yo montre ke yo pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk Barikad Crew epi Lè Katafal pral pale, Katafal di li menm li ta byen renmen fè sa tou men se domaj yo pa gen ase dalbòm pou yo ta ka fè Rockfam kado paske yo gentan vann tout albòm yo. Nan yon sans tou konnen e rap k ap fèt fò gen ti tchuip la ladan. Egal e konsa pwogram sa vin fini, Mizik an Foli fini an 2000 e nan fen 2007 lan epi nou konnen e 2008 lan pral antre. 2008 pral antre Barikad Crew ouvè ane a ansanm avèk Tifi Pile Ti Gason Pyafe ki kraze, ki kraze, ki kraze, e m kapab di w kanaval nan epòk sa. Ou konprann? Yon pakèt lòt gwoup fè kanaval, men lè sa, Barikad Crew bwote, Barikad Crew bwote, Barikad Crew kraze. E lè sa tou nou pral jwenn Barikad Crew ki prale sòti nan pakou kanaval lan pou premyè fwa, ou konprann? Barikad Crew sòti, se te ekip Hit Factory an, paske kisa ki te vin rive? Fò n pa bliye ke lè Youri Chevry di w sa, l ap sòti albòm nan pou Barikad Crew, men Youri Chevry se te Konpa Factory l te genyen. Kounye a Youri Chevry di w sa, èske m sipoze sòti albòm nan sou Konpa Factory? Kounye a Katafal te bay misye yon konsèy, Katafal te di se yon bagay ki byen senp. w ap toujou kenbe Konpa Factory pou lè w ap sòti yon albòm konpa, men piske nou menm se rap nou ye, w ap fè yon labèl ki rele Hip Factory. Nèg yo te pwopoze yon non ki rele Hip Hop Factory avan, nou di sa, ok, se hip hop lan, men pou n fè l sonnen pi byen, pou n fè l sonnen pi, nou pa bezwen di Hip Hop Factory, n ap di Hip Factory ki senbolize, depi w di Hip Factory, w wè e pati hip hop lan ki genyen nan labèl sa. Lè w ap fè konpa, se Konpa Factory, men lè depi e rap, se Hip Factory. E gade konsa, nèg yo kontinye frape, Katafal toujou byen reprezante, m di nou lè Barikad Crew sòti nan kanaval an 2008, ti fi pile ti gason pyafe, nèg yo sòti yon bèl videyo ki fèt nan tèt riyèl, nan ri Nikola, kote ke nou wè 5 kwen ba la, te gon garaj la, epòk la, e pandan gen garaj lan videyo a te fèt la, pi fò videyo a alò te fèt la. E gade konsa nèg yo t ap frape. Nou konnen ke premye jen se fèt Katafal. Ou konprann? Premye jen e fèt Katafal, nou konnen Katafal te fete lè sa nan sant spòtif de Kafou. Ou konprann nèg lan byen fre, pòch Katafal plen kòb, paske misye se yon nèg epòk sa, misye sitèlman gentan reprezante yon bagay, misye gentan se yon atis, se yon vizaj kòmsi lan ki gen anpil respè ki gentan sou li, sa vle di depi misye tcheke yon sponsò li jwenn li. Sa misye fè yon bèl pwogram, m kab di youn nan dènye pwogram kòmsi misye te òganize, misye fè yon bèl pwogram premye jen an, epi nou konnen aprè sa. Men, veritab enfòmasyon ki pral bay anpil pwoblèm, m vle nou poze nou pran san nou, m pral pote vrèman, vrèman enfòmasyon pou nou. Anpil moun di sa yo renmen, anpil moun di sa yo vle, men yo pa di sa l ye. Jodi an, pou listwa e pou laverite, n ap konnen l. Kisa ki vin rive? Nou konnen Katafal te mouri nan aksidan. Jou sa a, nèg yo te soti jwe Olympia Night Club, kounye a yo pral jwe nan Riyèl Chavann pou fèt Radyo Karayib, enpi tou nèg yo fè yon aksidan sou wout ayewopò a. Tankou m te di nou, pou listwa e pou laverite, se kisa l ye? Katafal ki te gen mennaj li a sèt epòk ki rele Kadalya. Moun sa yo te renmen. Men lè w ap gade de, lè w ap gade moun sa yo de lwen, ou te kab di konsa, moun sa yo pa sanble. Nan sans pa sanble nan ki sans? Se paske Kadalya te on jan parèt kòmsi lan trè rilaks, trè poze, bagay sa yo, bèl ti pitit. Men a sèt epòk Kadalya, li t ap travay nan ponp gazolin ki tou pre Kanado a. Lè w moute nan Martin Luther King nan ale, lè w pral soti bò Kanado, ponp gazolin sa a, kote DJ Fòfò konn frape a. Kadalya t ap travay la. Chak aprèmidi, si e Katafal ki toujou al dèyè Kadalya. E pou montre w ke koneksyon ki gen antre moun sa yo. Se Katafal ki toujou al dèyè Kadalya bagay sa yo, oubyen li chèche yon zanmi l pou l ale. Ou konprann? Sa vle di misye gon jan l te kòmanse make fi a. Menm jan fi an te kòmanse make misye, chanje misye tou. Barikad Crew, ti mesye yo te kòmanse gen anpil pwoblèm ansanm avèk Katafal. Kisa k rive? Depi w wè Barikad Crew p ap jwe, depi l fè vè 6 è pral 7 è, nèg yo pa gen kontwòl Katafal ankò menm kisa. Katafal te menm kòmanse kite lakay li, paske Katafal t ap viv avèk manman l, papa l ki nan pwent ri Nikola, bò simityè a, gon kote ou wè ki tou de wouj, ki gen pil baryè, bagay ki pentire an wouj, e anndan la Katafal te rete. Men kisa ki vin rive? Lè nèg yo vin gen pwoblèm, nèg yo di kèt, Katafal e tòg wi, sa k pase? Katafal annik fin renmen ak Kadalya, Kadalya di Katafal fò l ba l plis tan, anpil fwa Katafal se lakay Kadalya l dòmi, nèg sa, moun sa yo te prèske plase, jistan Kadalya pa ta pral rive nan yon nivo, li ansent. Sa vle di, li wè l gentan fè 6 è, pral 7 è an, Katafal gentan antre lakay li, l al jwenn Kadalya, tou de telefòn Katafal yo fèmen, paske Katafal te gen 2 telefòn. E gale konsa, anpil nèg te kòmanse gen pwoblèm, yo di Katafal te pèdi nan nivo tòg li, paske yon fi pa ka chanje w nan nivo sa. Egal, e youn nan rezon ki vin rive, lè Katafal mouri, bagay lan bay anpil pwoblèm, li bay Kadalya anpil pwoblèm, e Kadalya te fè yon de zanmi l yon konfidans, li te di konsa, l ap mouri kanmenm, depi Katafal mouri, l ap mouri, paske li pa wè li menm ki pral ka viv san Katafal, paske Katafal te gentan make ti pitit lan. Anpil moun di de se de pawòl, anpil moun di konsa, se te bagay mistik, e bagay, yon kesyon de zam, anpil bagay, bagay sa yo. Li pa t janm sa vre, se pa t yon kesyon de bagay mistik, se te koneksyon ki te gen, se te lanmou. Poukisa anpil fwa, lè y ap konpare de moun ki renmen vre, yo toujou ap pran Romeo et Juliette? Romeo et Juliette se te yon istwa imajinè ke Shakespeare te ekri. Mwen pa janm tande yo pale w de tankou Katafal ak Kadalya. M pa janm tande bagay sa fèt ankò. Depi aprè mouvman Katafal ak Kadalya, m pa janm tande bagay sa fèt ankò. Yon fi ki gen mennaj li oubyen mari l ki mouri, epitou li menm pou l tiye tèt li. Reflechi sou sa. Egal, m vle nou konprann sa, fè ti reflechi sou sa pou mwen sa m di nou an pa t gen okenn kesyon bagay mistik ki te fè Kadalia te tiye tèt li. Se lanmou an, se jan yo te gentan konekte, paske moun sa yo te vin rive yon kote yo pa t ka viv, yo pa t ka viv separe, yo tout tan, depi Barikad pa gen lòt bagay li pral regle, Katafal toujou ansanm avèk madanm ni. A sèt epòk yo te gentan fiyanse, yo ta pral marye e Kadalia te gentan ansent tou. Anpil moun pa t konn sa, men n konnen e Star 9 ki pou pote enfòmasyon sa yo pou nou. Egal, se konsa l te ye, sa se bon enfòmasyon m di w la. Tout sa w te tande yo di w sa e bagay mistik, bagay sa, nan pa t gen bagay sa menm. Se te lanmou an ki te makonnen, ki ta pral rive ke fè Katafal tiye, e madan Katafal tiye tèt li. Ok, m sot pale n de tout istwa sa. Men, youn nan bagay ki gen, èske n panse, nou konnen tout moun toujou pran Katafal kòm referans lòske w ap pale de yon lidè. E lidèchip misye te move. Master G fè anpil bagay, se Master G m kapab di ki te kòmanse fè rap an Ayiti kòmsi lan, ann di ofisyèlman e Master G ki te kòmanse fè l. Lè m di w Master G ki te kòmanse fè l, Master G ki te sòti albòm, menm lè albòm yo pa t 100% rap. Men, èske w panse Master G merite wòl, oubyen merite non jan m di an, papa game rap la? Oubyen katafal? Kisa w panse? Paske anpil tan pase, anpil lè moun ap pran referans nan mizik, yo toujou di w tankou katafal, yon lidè tankou katafal, m sesi, m sesi tankou katafal, yon nèg ki pa janm pè moun, yon nèg ki toujou, kòmsi kèlkeswa kote li rive, li defann rap la. Selon ou menm, Master G ansanm avèk Katafal, kiyès ki fè plis pou rap? Reflechi sou sa. Epi tou, na di m nan kòmantè yo, pa fè kòmantè yo twò long. Nou konnen nimewo an se plis 509 39 09 52 02. Ou ka WhatsApp mwen. Epi tou lòt nimewo an se plis 509 41 04 49 21. Ou ka WhatsApp mwen, ou ka rele m tou pou n pale tout bagay, pou n pale tout biznis. E ou ta renmen ke ou se yon jèn talan, ou ta renmen m vin fè yon show lakay ou, oubyen nenpòt bagay, nou fè yon entèvyou jan w vle la, ou ta renmen pwomosyon tou, just tcheke nou sou nimewo sa ou wè m bay la la. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much, yes I do. Kiss, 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 kiss. Mwah. See ya.